Èske w panse yon moun, yon gason ki renmen yon fi tout bon, like 100%, 100% love, èske w panse l ka blese fi sa, emosyonèlman, fizikman? Baby, non, m pa kwè yon gason ki renmen yon fanm, jan ke w di l lan, pral fè des aksyon ki pral blese moun nan, paske imedyatman yon gason renmen yon fanm, li toujou fè meyè de li menm pou ke li pa poze des aksyon pou blese moun sa, pou evite, no, di de bagay pou blese moun nan, paske imedyatman ou wè lanmou, ou wè sa ki vini avèk aksyon ki se pwoteksyon an, paske moun nan pral plis jwe wòl yon pwotektè pou ou olye ke l ap fè des aksyon pou blese w. Donk, pa kont, antanke imen, gen de bagay ki ka fèt envolontè, moun nan blese w, men e pa moun nan pral, no, li konnen, I mean, m konnen sa ap blese w, e ke m ale dirèkteman m fè l jis pou m blese w. Donk, si yon moun renmen w, m pa panse l ap nan nivo sa pou l, no, blese w nòmalman. Donk, antanke imen, nou konnen nou pa pafè, donk gen bagay ki ka fèt, men moun nan pa prale dirèkteman pou l fè yon bagay jis pou l blese w. I agree. Antanke yon fi, m dakò paske, jan w sot di an, m aksepte ke, you know, nou se de moun, nou pa t leve ansanm. Menm lè nou te leve ansanm, tout jounen n ap fight, n ap goumen avèk siblings nou. Yeah. But sa ka rive, of course, moun nan ka toujou fè de seri de bagay ki blese w. But then again, moun nan aprann, li wè ke se yon bagay ke se sa w pa tolere, oubyen se yon bagay ki fè w fache, li aprann de sa epi pou l pa fè w li ankò. Yeah, exact. Paske se lè w pral wè si moun nan care vre. Yeah. Paske lanmou an, se yon mo, se feelings an, but, you know, se aksyon ki pral poze a, ki pral montre w nan ki nivo moun nan renmen w, oubyen èske moun nan renmen w vre, paske la majorite dè fwa, e aksyon an ki pral pwouve sa moun nan di an. Donk, si yon moun di li renmen w e ke chak aksyon li poze se yon aksyon pou l blese w, pou l fè yon bagay, pou l fè w mal, pou l, no, pou l hurt feeling you. Donk, m pa panse moun sa renmen w jan ke li pretann li renmen w, l ap di nan bouch lan. Yeah, paske ban m di yon dènye bagay, baby. I feel like gen anpil relasyon, imedyatman, sa ka rive yo, yo ok sou tout lòt baz, men moun yo konn pa twò fokis sou emosyon moun nan. Ou konprann, kòmsi sa k fè moun nan mal emosyonèlman, oubyen yo pa ba l valè. So, m byen kontan ke ou te di sa w di an. You know, moun nan, le plus souvent, si moun nan pa fè l pa eksprè, of course, si w pa fè l pa eksprè, ok. And you gonna know. You gonna see it. So, yeah, sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Emosyonèlman, yeah, peye atansyon sou sa. Paske gen kèk bagay, se pa sèlman lè w frape moun nan fizikman l fè l mal. So, yeah. Yeah. Anyways, se sa nou te pote pou nou, guys. Pa bliye like, share ba yon lòt zanmi, epi kòmante anba pou di èske ou panse yon gason ki renmen yon fi tout bon vre ka blese l emosyonèlman. Yeah. Èske ou panse si yon fi tou renmen nèg li, èske l pa fè yon ti bizou pou li vire tounen? Alright, bye guys. An wa menm vre? Be quiet.